Yes, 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 yes. Ann ale, se pou wè kòman nou ye, kòman nou ye. M espere ke nou anfòm. Donk, se toujou yon plezi pou nou pataje, echanje kèlke mo ansanm avèk ou. E nou espere ke yo toujou pote yon bagay serye, yon bagay anplis pou ou, e ki kapab ede w grandi. Ou konnen, devlopman pèsonèl, all the way up, all the way down and all the way up. I know there's no space in the middle, no nothing, alright? So, yeah. E gen anpil bagay ki ap pale nan mond lan jodi a. E nou pa fè politik, men se ke politik afekte lavi nou ase souvan, o kotidyen. Ou wè sa m di w? Donk, y a rien à faire. Pa gen anyen ke w kapab fè pou evite sa totalman. Lè nou nan yon sitiyasyon konsa, nou oblije, ou wè sa m di w la, e panse, e reflechi, n ap mande sa k ap pase. Men sa ki pi bon an, se moun ki kapab reflechi mye, moun ki konnen tou plis kòman sistèm yo fonksyone, kòman tan yo ye. Paske tan yo, yo gen sik yo. Ebyen, moun ki etidye istwa sur le plan économique, sur le plan social, e sou lòt plan tou, sou lòt aspè, ou wè sa m di w, yo kapab mye konnen kijan pou yo ajiste mouvman yo, aksyon yo, ekonomi yo, tout sa ke y ap fè pou pèmèt ke yo viktim le mwens e yo pwofite plis. Ou wè sa m di w? Sa li vrèman trè enpòtan. Donk nou wè tou, gen anpil eskandal, anpil gwo bri k ap fèt, gen anpil eskandal soti depi Ayiti. Ou konprann, si nou soti Ayiti, m panse gen lòt kote ki kapab pi ba, wi. Men si nou soti Ayiti, nou montre w nou soti nan yon level. M ap pale politikman. Lè nou di politikman, si nou soti depi Ayiti, nou monte jis Ozetazini, se yon bagay terib nan mond politik lan aktyèlman la. E nou wè de gran peyi, kòman ke y ap klache renome yo, renome politik yo, e de bagay ke ki ta dwe fè de valè pou yo. Se vrèman ekstraòdinè. Se vrèman, bon, sa m di w, ou pa gen bouch pou pale. Yon lòt bagay ankò, nou souvan pale de devlopman pèsonèl, e devlopman pèsonèl, nòmalman, lè ke w aplike li, li san dout ap mennen w vè yon meyè vèsyon de ou menm, ki pral mennen w vè yon meyè vi de ou menm, yon meyè vèsyon de lavi ou an swa. Donk, nou toujou ap pale sa, devlopman pèsonèl ap mennen w vè siksè. Men, tou depann de kijan w defini siksè. Siksè tou, li kapab gen a wè avèk yon moun ki finansyèman fè dè eksplwa oubyen ki kreye libète finansyè. Èske w konprann sa m di w? Donk, nan sans sa a, nou wè se nan moman an, gen anpil bri k ap pale sou moun ki rich, moun ki gen kòb, deba de eskandal ki p ap poze, ki vrèman ta fè moun reflechi. Mwen konnen gen anpil moun k ap pran sa pou egzajere, ou pa wè, a, gade, si se lòt bò, menm viv lan gen rezon vre, bagay konsa. Epi, ki pral di yo gen rezon pou yo pa fè efò, yo gen rezon pou yo pa fè devlopman pèsonèl, yo gen rezon ki fè ke yo pa fè siksè, paske siksè an, li pa this, li pa that, oubyen move moun, ou wè sa m di w, w ap fè move bagay. M konnen gen anpil moun ki pral pran egzanp sa. Men, sa se tout yon sijè, nou gen pou n pale de sa. Men, on dirè, ou ta di ke Bondye vle fè yon bagay la, li vle avili anpil moun ki gen anpil lajan, ki fè de gran siksè, de gran biznisman, de bilyonè, de milyonè, de gran business owners, e ki gen de gwo corporation, tip de modèl biznis sa yo. Ebyen, nou wè non nèg yo ap site non se de eskandal, bagay ke ki vrèman mind blowing, ki depase antandman moun, se vrèman ekstraòdinè. M bezwen fè yon videyo sou sa, sou Etazini, tout sa ki genyen avèk politik li an, tout enpak sa genyen sou mond lan e sou Etazini li menm, e sou lòt, anpil lòt peyi. Epi tou, nou bezwen pale de sa ki pase avèk anpil rich, nou wè ke se pa yon bagay piti ke l ye non. E kounye a la, libète ki bezwen. Se sa k fè Ayiti petèt rate yon chans pou li te vin premyè nasyon ki vini a libète sa a. Paske kounye a se yon libète finansyè ki genyen. Nou bezwen yon libète kote ke mas pèp lan libere l de yon klas oligak. Ou wè sa m di w? E yon ti gwoup, konprann sa yo rele yon oligachi ki kenbe, ki ap pije. Donk, sa a se yon reyalite ke l ye, nou pa ka inyore l. Byen ke nou pa bay ankenn moun sa kòm fe vè pou al chita plenyen tout labou epi pou di ke se moun, se moun, se bagay. Non, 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 non. Men sa se yon reyalite. E nou wè ke Bondye kòmsi l ap avili yon seri de moun jounen jodi a la. L ap montre bagay la pi klè ke gen yon pwoblèm. E sa pase ann Ayiti, nèg yo nan skandal, yo tande yo nan sesi sela, nan asasina, ou konprann, nan fwod, nan biznis k ap souse peyi a. Ou konprann, tèt chaje. Te gen yon peyi la lotrejou, an Nepal, pèp lan kanpe, yo sapata moun, ou wè sa m di w? Kraze kay, pran lari, kouri dèyè tout politisyen, tout moun, se yon bagay terib. Fè dechoukay. Isit, yon skandal la ki la, e ki ap toufe, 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 men ki la, tout moun wè, bagay ke moun pa ta janm imajine, men ki la. Men jiska prezan l ap toufe. Konprann? Se yon kesyon de, se yon klas gran milyonè, gran milyadè ki fè de bagay skandale ke moun pa ta janm imajine. Tout bagay skandal ou konn tande sa yo konn di w se nan peyi ou jwenn kanival, nan ti peyi, se ras nwa, se ayisyen, se sesi, se sela. Ebyen tout bagay sa yo ou jwenn tout kalite skandal ke yon moun pa ta janm imajine. Se pa san rezon. Se pa san rezon. E travay sa m kwè ke l ap kontinye. L ap kontinye fèt. Avilisman. Nou pa konnen kisa ke, jis kibò ke li kapab al debouche. Mwen menm m gen yon ide kibò l kapab debouche. Lè m gade kisa ki di, kisa ki predi, kisa k ap fèt. Men, li rete yon ide jiske la. Ou wè sa m di w? Men sa m panse, sa ki pi enpòtan, se rezon sa a. Olye pou yon moun ta demotive pou di, a, ou pa wè, depi yon moun vle fè efò pou wè l mal, okontrè, se rezon sa pou ta motive. Paske toutotan w pa gen libète finansyè, ou oblije depann, ou oblije nan chèn de yon gwoup moun oubyen yon seri de moun pou soutni ajanda yo. Epi sibi de ajanda yo. Se sa ke l ap ye, se sa ke l ap toujou. Se rezon sa ki fè tou, moun dwe plis motive pou montre ke gen moun pozitif ki kapab gen mwayen, paske lè w gen mwayen ou ka fè, men lè w pa gen mwayen ou pa ka fè. Think about it. Lè w pa gen yon sèlman, ou pa gen de chwa, ou sèlman just pa ka bay. Men lè w genyen, ou gen de chwa. Ok, ou ka bay, ou ka pa bay. Men lè w pa genyen, ou sèlman gon sèl chwa, ou just pa ka bay. Ou pa genyen pou bay. Ok, donk panse a sa. N ap kontinye pataje ansanm. Tchaw, m renmen nou.